E mwen monte sou live la pou bay anpil kouraj a dam la, li rele Lynn. Anpil kouraj, paske kounye a li bezwen anpil kouraj de tout Ayisyen, de tout Ayisyen ki nan Ayiti, tout Ayisyen ki nan lòt peyi, ke se swa Etazini, ke se swa nan Lamerik, ke se swa Lafrans. Li bezwen anpil kouraj e kouraj anpil. Kouraj pou ou, Tata Lynn, ke Bondye fè ou arive jiska objektif la. E mèsi tout moun ki la, ki pote soutyen pou dam la, paske dam la merite kounye a, paske se li menm ki fè leve drapo ayisyen, e se gras a li menm ke tout moun nan lemond antye wè ke Ayiti konnen fè yon bèl manje, paske nou menm nou fè yon bèl manje ke tout moun renmen, ke se swa sòs pwa, ke se swa tout lòt manje. Mèsi anpil a tout moun ki pote soutyen pou li e nou lese tout bagay nan men.